Joanis. Bon, nòmalman, m t ap pèfòme avèk elèv mwen yo, paske se yon lekòl ki kwafe sur le nom de Yedam. E anfèt, se yon lekòl de dans yo mete nan zòn nan e pou timoun yo, pou yo ka, yo menm yo, m pa fin di plezi, men kanmenm a chak fwa yon moun ap danse, sa ede w chase strès lakay ou. Sa vle di, danse se yon mwayen pou w pase lè mesaj sou atravè lemond. E sa k fè w ap wè rit nou danse yo vrèman espesifik, kote ke nou danse nago ki se yon dans de la guerre, nou danse ibo ki se dans libète, pi nou danse yanvalou. Yanvalou se premye rit ki gen nan fòlklò la, epi li gen yon koneksyon e avèk lanati osi, e li gen rapò avèk vag lanmè e lè yon koulèv ap deplase. E rara tou se yon rit de remèsiman, de libète, ki montre tout moun ka mete men yo nan pat la, tout moun ka travay dan lansanm. E se yon dans tou peyizan m ka di ke l ye. Depi kilè w ap danse? Bon, si kounya mwen genyen 42 zan, m ap danse depi a laj de 10 zan, sa vle di m gen 30 an depi m ap danse. E mwen menm m abite nan centre ville, men tout moun ou wè k konn danse nan Lavale a, mwen k travay avè yo paske nou te gen, il fut un temps nou te gen les Étincelles de la Vallée, e kounya mwen nan Yedam, e m gen lekòl de dans mwen ki se Asoto Dance Company ki travay nan Alliance Française de Jacmel. E mwen se yon timoun ki grandi anndan yon klèb yo rele Explosion de Jacmel. Men au fil du temps, so, atravè, kòman m te ka di sa, pèfòmans nou fè ann Ayiti kou aletranje, e sa mennen m sou yon chimen pou m kreye pwòp lekòl pa m, demen lè m pa la ankò pou yo ka di bon, jenn gason sa ki te rele Gérald men travay li te mouri, li kite pou jèn nan. Misyon m se travay avèk tout timoun atravè lemond, paske se pa Ayiti sèlman nou danse, m danse Kanada, m danse Etazini, m danse Meksik, m danse Sendomeng. Anfèt, se youn nan bagay tou, a chak fwa m wè tèt mwen, li pèmèt mwen ka oryante m nan yon lòt fason. A chak fwa m santi m ap danse pou yon piblik oubyen nan yon pèp ki diferan, m santi m fyè de mwen menm e m santi jenès la p ap mouri paske nou genyen dè choz ki pozitif oubyen pozitiv lakay nou, men yo redui nou sèlman an boule kawotchou, an gangster. Men nou gen yon pakèt bagay. An nou retounen nan rasin nou. E wi, m ka di sa paske m viv de dans. Paske non sèlman mwen fè kou dans e atravè les écoles de Jacmel, epi m konn ale aletranje tou m al aprann elèv yo nan inivèsite yo. E souvan, lè m ale Ozetazini, pa egzanp, m gen Indiana, m konn patisipe avèk yo e chak 2 zan. Epi apre sa, gen yon festival ki rele Bèl Bagay Lakay ki nan Detroit, Michigan, nan Chicago. M toujou ale travay avèk yo. E lè sa a, depi Ayiti, m gen per diem mwen nòmal, epi pa jou yo peye m, epi aprè espektak, yo peye m tou. Sa vle di se yon bon, se yon zouti ki ka pèmèt nou avanse. Men, byenke nou konnen nan peyi nou an pa ofri nou anyen, jiskaprezan se dlo n ap bat pou n fè bè. Men, depi nou la, nou ka di n ap goumen. Bon, m gentan gen lekòl la deja. Se nan Alliance Française. Nou gen prè de 40 timoun. Nou kòmanse a laj de 3 zan paske nan lekòl la nou fè balè djaz, balè klasik, balè kontanporen, nou fè fòlklò, nou fè afwo. E nou package nou li vrèman full. E nou pral gen 2 zan la, n ap fete 14 septanm nan Sant Convention Center ki se tou prè lakou New York. Se la n ap fete ane sa. Bon, mesaj li t ap ye se kenbe rèd pa moli, an nou goumen pou sa n kwè. Mèsi.